k pase, senatè Moïse Jean Charles lan, n ap eskize m si m fè yon konklizyon un peu hâtive, piske m poko tande reyaksyon Lèzetazini otou. Se yon chòk nasyonal li ye, wi. Se yon chòk pou tout Ayisyen. Se yon chòk menm pou sa yo k nan peyi lòt bò dlo k panse se tè manman yo ak tè papa yo. Se yon imilyasyon nasyonal li ye, wi. On nèg ki rive dezyèm nan yon eleksyon, li ka prezidan peyi a nenpòt ki moman. Nenpòt lè. W ap dakò avè m? E lè nou konnen ke jan eleksyon sa yo antache de magouy avèk iregilarite. Lè w pran on nèg nan tranp Moïse Jean Charles, pou sa l senbolize, pou sa l reprezante. Rayi chen di dan l blan gèrye. Un prophète n'est méprisé que dans sa patrie. Lakay Moïse Jean Charles li popilè wi. Li trè difisil pou yon moun popilè nan yon depatman l sòti wi. Paske toujou gen dè detraktè k ap denigre moun nan etsetera, chèche yon seri de ti bagay ki te pase dan le. Lakay Moïse Jean Charles li popilè. Sa vle di se yon nèg ki ka aksede o pouvwa a nenpòt ki moman. Men lè w ba l siyal sa a, ou pral jwenn anpil Ayisyen, fo moun, rès moun, fatra moun. Yo kontan. K ap pral pran pou enterè pa yo, moun Moïse Jean Charles te reprezante yon andikap, yon barikad pou yo, e nan enterè politik yo. Yo pral pran yo menm nan sans pa yo. Se sa m rele lagè chacun contre chacun. Sa yo rele la destruction de l'autre lan. Sa vle di ke ou pral wè yo sèvi avè l kòm se Moïse Jean Charles, y ap pran l pou masakre l davantaj. Men se yon bagay ki ta dwe soulve yon, kòman, sa vle di ke se yon triplèks ki ta dwe anime tout Ayisyen la wi. Se fristrasyon, revòlt avèk endiyasyon. E malerezman, Bob, se nou pa santi sa nan reyaksyon yo. A wi, e sa m pral di w. Pa gen okenn tweet oubyen de reyaksyon, deklarasyon, menm klas politik kote misye soti a, pa gen reyaksyon ditou. Moun ki soufri maladi yo rele blankomani oubyen blankofobi yo, yo te dwe pran sa a pou di, Hum, sa k pase la a, se pa yon jwèt non. Moun ki esklav k ap fè travay blan yo ann Ayiti. M ap di w yon bagay Guerrier, jounèlman nou gen yon paleman dyanm, konplè. Se pou nou vini avèk de lwa. Yon nèg k ap sèvi peyi sa fòk madanm ak pitit li nan peyi a an pèmanans. Sa vle di ke se kounye a m konprann. Lè yo voye yon nèg vin direktè lapolis la, li pa regle anyen k serye epi lè l tounen blan akeyi l a de bwa. Ou menm ou wè ke l pa t nan enterè popilasyon an, epoutan li byen fè travay li. Li jwenn plak onè e merit paske l tounen lakay li. Li tounen al jwenn madanm li, li tounen al jwenn pitit li. Se ke l pa gen ankenn enterè nan chanjman Ayiti li menm. Sa vle di esklav blan sa yo, fòk yo, chòk nasyonal sa fòk li rive sou nou wi. E mwen menm tou Guerrier, n'en déplaise au sénateur Moïse Jean Charles, men m ap mande tou èske pa gen yon ti fòm de pwovokasyon nan sa tou? Paske gen yon prensip ki di ke le plus faible doit être toujours le plus malin. Èske nan panse Moïse Jean Charles, avan l rantre an Florid, li pa t panse ke t ap gen yon reyaksyon parèy? Poukisa l pa t itilize menm koulwa ke l te ale a pou l te itilize menm koulwa pou l te tounen? Kòman sa? Wi, nan pandan l ale a, li pa t pase Etazini, non. Ou pa tande trajektwa l, li di w? Li pran yon avyon e ki mete li ki kote sa, e Kata, de Kata a Nijerya, etsetera. Men nan premye trajektwa l la pa t gen Etazini ladan l non. Etazini pa okouran si l deyò non. Etazini wè imaj ke l deyò ap bo tè, ap fè yon pil bagay. Epi lè l ap tounen kounya, li pase pa Lèzetazini. Si yo mete rada sou li, si yo mete rada sou li, y ap swiv li, y ap swiv li nan tout Koulwa ale l la pa gen Etazini ladan l ditou non. Retande son an pou wè. Wi, non, men li pa ta dwe yon pwoblèm. Etazini non. Wi, li pa ta dwe yon pwoblèm. Sa vle di, ou ka deside. Non, mwen pa gen okenn pwoblèm a sa. Mwen di ou, sou tout rezèv, èske li menm li pa t kon panse ke t ap gen yon reyaksyon, èske pa gen yon fòm de pwovokasyon, an kèlke sòt? Epi je ferme cette parenthèse. Wi. Guy Philippe pa.